À la croix où mourut mon Sauveur. Je suis venu brisé de douleur, là où son sang purifia mon cœur. À son nom la gloire. Oui, à son nom la gloire. Oui, à son nom la gloire. Oui, là où son sang purifia mon cœur. À son nom la gloire. À son nom la gloire. À son nom la gloire. Là son sang purifia mon cœur. À son nom la gloire. Quelle merveille il vint me sauver, quand sur sa croix je me fis charger. En moi Jésus vient pour demeurer. À son nom la gloire, oui, à son nom, à son nom la gloire, oui. À son nom la gloire. Là, toi, Jésus vient pour demeurer. À son nom la gloire. Ô fontaine effaçant le péché, donnant la vie au cœur desséché. Attaché à son nom la gloire. À son nom la gloire. À son nom la gloire. À toi Jésus-Christ, attaché. À son nom la gloire. Ô fontaine, ô fontaine, effaçant le péché. Donnant la vie au cœur desséché. Là, Jésus me retient attaché. À son nom la gloire, oui, à son nom, à son nom la gloire, oui. À son nom la gloire, oui. Là, Jésus, oui, retient attaché. À son nom la gloire. Pauvre âme, pauvre âme, viens aux pieds du Sauveur. À la source ouverte aux pécheurs. Viens t'y plonger, trouver le bonheur. À son nom la gloire, oui. À son nom la gloire, oui. À son nom la gloire. Viens-y plonger, trouver le bonheur. À son nom la gloire, oui, à son nom. À son nom la gloire, à son nom la gloire. Viens-y plonger, trouver le bonheur. À son nom la gloire, oui, à son nom, à son nom. Gwo travay sa. Gwo travay ke nou ta dwe mache avèk lè gran, avèk lè minis, lè prezidan, lè senatè. Men nou menm antanke pòv, li antre nou dan la grann komisyon. Amen. E nou di Bondye mèsi antanke wòch. E l te di, nan moun pèp Izrayèl yo, ke moun chwazi yo, pa pale nou menm, jounen jodi a, nou vin reprezante wòch. Nou menm n ap pale, n ap fè disip. Nou fè disip an lè batizan. Ò, nou gen jèn gason Samson ki resevwa batèm o non di Senyè Jezi pou resevwa le padon di peche e le don di Sentespri. E nou remèsye e pastè Sadrak, nou remèsye pastè Sadrak e de kapital ki avèk nou, Sè Ibo, egzakteman, ki la avèk nou, ki patisipe nan plizyè batèm avèk nou, ki patisipe nan maryaj avèk nou, ke Bondye kapab beni w. Nou remèsye evanjelis nou, Marc, e frè Orelus, avèk sè Orelus espesyalman. Nou remèsye e dyakris yo pou nou te kapab reyisi batèm sa. Ebyen, se te yon plezi pou nou te kapab ansanm avèk yo. Nou mande pou Bondye kapab beni nou. Nou mande tout gras sa yo o non de Jezi ki viv, ki rèy o syèk dè syèk. Amen. Ke Bondye beni nou. Portant sa croix. Oh, sur la croix, dans un merci, il vit la crucifié. Nou di le Seigneur un grand merci maten an, puisque Dieu pèmèt ke nou te kapab akonpanye frè e sè yo bò dlo a maten an. Donk deja nou konnen la parole de Dieu di dlo a se pòtrè batèm nan. Amen. E kèlkeswa kote yon moun ap viv dan le mond, e kèlkeswa enstans konsène a, atravè travay ki sot fèt maten an, se atravè travay sa ou gen espwa lavi etènèl. Amen. Yes. Sa se mo ki inisye kwayans ou nan levanjil. Se nan dlo a ou vin pran. E sa k fè Jezi te toujou refere mesye yo o Jouden. Jan Batis vin preche menm jan, w ap wè ke imaj Jouden an, li te prezan. E a Nikodèm osi. Nikodèm pa t ka konprann sa kòm doktè de la lwa. Yes. Fèt yon dezyèm fwa. E pou refèt de nouvo, vwala la nesans d'une nouvelle essence, d'une nouvelle naissance. E m swete jodi a, li lè li tan pou nou konprann kisa Bondye vle fè atravè levanjil pou ou menm ki di batèm pa sove moun. Sa a se yon mo dankourajman ke m te vle pote pou chak fami kretyèn, pou chak sèvitè, apòt, pastè, ki kite kouran sa a ap domine yo. Li di, c'est par moyen le baptême que vous êtes sauvés. Hein, à travers le baptême, ou pwouve lafwa w an Jezi. Labib di, moun nan dwe batize o non di Senyè Jezi pou resevwa le pardon du péché et le don du Saint-Esprit. Amen. C'est au nom du Seigneur Jésus. Oh. Et cela ne vient pas de nous. Oh. Mais c'est un don gratis. Amen. Bondye beni legliz. Amen. E bon, se pou sa nou t ap di w avèk ou maten an, nou di mèsi avèk Pastè Sadrac e Frè Seibo yo, e ki te pèmèt nou gen opòtinite sa maten an. Te pèmèt nou gen opòtinite sa pou nou kapab pale enpe de batèm. Pitit gason m, mwen felisite w. Mwen felisite w. Mèsi, pastè. Mwen mande pou Bondye beni w. Glwa a Jezi. Mwen zanmi danfans mwen. Mwen zanmi danfans mwen, ke le Seyè te vle pou nou te ansanm. E se pou la premyè fwa nan ministè ke ou gen kapital, Santo Domingo. E nou fè batèm, maryaj, nou toujou ansanm. Isit la tou, isit la o Seibo. E fò m di ou, Se lakay mwen. Yes. Depi kantite ane ke nou genyen an, se la ke nou fè tout moun pran la nouvèl nesans. Se la moun yo fèt yon dezyèm fwa. Se ke nou fè ale fè disip an. Sa se dlo ki dwe beni. Yes. Se sa k fè ke nou swete ke nou wè la ap gade la, sa se yon bòkò ki anlè a la. Yes. Ap gade sa, se yon bòkò ki anlè a ki rele Pitèn. Ki rele Pitèn. Mwen remèsye w. E fò n ta deklare w. Se la, piske se kafou dlo pou nouvèl nesans la pran. Yon lè, lè m vin la, m p ap jwenn drapo la. Amen. M ap jwenn legliz la. Amen, amen. M pa di sa. M ap jwenn legliz la. Ke Bondye beni w. E n pwononse sou li, o non di Senyè Jezi Kris. Drapo sa a p ap ka la. N ap jwenn legliz nan plas sa a. Bondye beni. Amen, amen. Mèsi avèk lemonn.